Men byeneme, m fini pa konprann. Lòske sèvitè a di li enposib pou m echwe, se yon verite. Pou ki rezon m di se yon verite? Nenpòt moun, nenpòt okazyon rate, nenpòt privilèj ke w rate akoz Bondye, men byeneme, Dye ap rekonpanse w yon fason ke w pa t menm imajine. Kèt, kòman m kapab esplike sa? A vle di, tout sa w rate, paske l posib, otomatikman w ap rate, w ap sèvi Bondye pou w pèdi de privilèj. Hein? Paske moun k ap sèvi Bondye, vi yo pa janm fasil, mes bien-aimés. Labib rakonte nou istwa de Jozèf, ki se te yon òm de Dye. Pwòp fanmi Jozèf vann li kòm esklav, men ekoute, Jozèf prale lakay Potifa kòm esklav. Waw! Potifa pral twouve nan Jozèf yon bagay. E se si sa ke l wè lakay Jozèf la kapab itil li. Tande byen, mes bien-aimés. Potifa pral mete Jozèf responsab yon seri de bagay. Ebyen, madan Potifa, ekoute, madan Potifa pral tonbe renmen Jozèf. Sa se plan dyab la. Kounya, Jozèf vin rive yon moman, li pral anfas yon tantasyon. Pa kont, madan Potifa pral tante Jozèf. Èske w la? Pandan madan Potifa tante Jozèf, epi Jozèf pral kouri pou tantasyon sa. An dotre tèm, m te kapab di w, Jozèf ki se te yon jèn òm, nan moman, petèt, li te kapab chwazi satisfè tèt li. Sa vle di nan moman, se te kapab yon bèl bagay pou Jozèf pou l tonbe nan yon relasyon avèk yon fanm. Paske yon òm bezwen yon fi. Men ekoute, sa vle di la Jozèf dakò pèdi yon okazyon. Jozèf dakò la pèdi yon privilèj. Èske n dakò sa jiska prezan? Ebyen, madan Potifa pral akize Jozèf. Pandan madan Potifa akize Jozèf, yo pral jete Jozèf nan prizon. Waw! Kèt! Ayayayayay! Manman! Sèlman poutèt yon bagay Jozèf pa chwazi fè, ebyen, Jozèf pral konnen prizon. Èske w konn pou ki rezon Jozèf pa t dakò a? Jozèf pa t dakò paske l ap sèvi Bondye. Jozèf pa t dakò paske li gen yon zye k ap veye sou li. E sa k fè, otè a di m gon zye k ap veye sou mwen lè m ap travèse mòn yo. M vle di w maten an, kèlkeswa moman nwa ke w ap pase, ke w ap andire nan moman sa a, ou gon zye k ap veye sou ou. Men byeneme, m vle rive yon kote avè w. Pandan Jozèf nan prizon an, kèt, Jozèf pral adrese l kounye a avèk Bondye. Paske m rate yon okazyon pou ou. Poukisa? se nan prizon m ye kounye a. Tande byen, vi w pa o aza. Ok? Vi w pa o aza. Nenpòt sa k rive w, gon bagay ki kache dèyè l. Petèt pou le moman ou pa konn pouki, men rezon an la. Ma bien-aimée, m pral pi lwen avè w toujou. Pandan Jozèf nan prizon an, epi kounye a mèt lavi a di, vwala, fò m pale pou Jozèf. Pandan w nan moman nwa, gon moun k ap panse avè w. Kèt. Pandan tout moun bliye w la, gon moun k ap panse avè w. E sesi, m pa ka di w vrèman kilè l ap fè elevasyon an, men l nan plan Bondye. Men byeneme, sa m vle w wè nan istwa a, se ke nenpòt moun ki rate yon okazyon, oudimwens ki pèdi yon privilèj akoz de non Bondye, Bondye ap rekonpanse w an retou. Kèt, pawòl la fò mesye. Jozèf rate yon bèl moman, petèt li te kapab pase avèk madan Potifa pou Bondye. Yo jete l nan prizon. Ebyen kounye a, rekonpans Bondye pral bay Jozèf la, waw, se yon bagay ekstraòdinè. Gade, madan Potifa te, m pa konn non madan Potifa, men petèt li te gen yon non. Ann konsidere, madan Potifa, li te gen mari deja. Li te vle kouche avèk Jozèf. Lòske Bondye ap rekonpanse Jozèf, li ba l yon madanm pou l fòme yon fwaye. E sesi, madanm nan pa nenpòt ki. Yon madanm ki mye plase pase madan Potifa. Non sèlman sa, yon madanm ki vyèj. Waw! Men byeneme, pa pè pèdi yon okazyon poutèt non Bondye. Paske moun ki pèdi pou non Bondye, Bondye ap rekonpanse l an retou. Bondye rekonpanse Jozèf, li fè l premye minis ann Ejip. Ayayayayayay! Non sèlman sa, gon lòt istwa ki idèm avèk istwa Jozèf la, ki se istwa Dànyèl la. Akoz de non Bondye. Paske Labib rakonte nou li pa t vle abese jisteman devan stati an nò a. Paske l konnen li pa gen dwa fè sa. Ebyen la a, piske gon òdonans, gen yon lwa ki siyen, nenpòt moun ki dezobeyi adore stati a, kèt, alelouya! Gon jijman, an dotre tèm, gon kondanasyon, gen yon pèn ki rezève pou moun sa a. Kèt! Èske an reyalite, Dànyèl pa t konnen pèn nan? Li te konnen l. Ey, manman! Pa gen moun avè m la, mesye. Èske an reyalite, 3 jèn Ebre yo pa t konnen ki konsekans ke sa kapab genyen si toutfwa yo pa adore estati an nò a? Alelouya! Kèt, ke Lesenyè kapab fè w konprann sa m ap fè w konprann nan. Men byeneme, gade, ekoute. Mesye yo te konnen ki konsekans ke sa te kapab genyen si toutfwa yo pa aksepte ajenouye jisteman devan estati an nò a. Men yo fè sa pou Bondye. Alelouya. Sa vle di mesye yo di m detèmine pou m mouri pou Bondye. Mesye yo di m detèmine pou m mal pase pou Bondye. Men pa bliye m te di w, yon moun ki rate yon okazyon, yon privilèj, yon lavi miyò pou Bondye, Bondye ap rekonpanse l an retou. E se si l ap double l, pafwa li menm triple l. Èske w la? Yo fè konplo yo sou do mesye yo. Mesye yo pa dakò adore estati a. Men kounye a, òdonans lan di nenpòt moun ki pa dakò adore estati a, y ap lage l nan tou lyon an. Men byeneme, m pa bezwen konnen kisa w ap andire akoz de non Jezi. Paske sa ka rive nan kay la, yo mal regade w jisteman paske w se kretyen. Yo mal regade w sou katye a jisteman paske w se kretyen. Yo mal regade w legliz la jisteman paske ou toujou ponktyèl nan sèvis Bondye. Men m vle di w maten an ou aswè a, petèt alè ke w ap tande m nan, nenpòt privilèj ou rate koz Bondye, l ap rekonpanse w an retou. Ebyen, advèsè a panse se yon mal ke l t ap fè. Ayayayayayayay. E sa k fè, m renmen pawòl sa a, byen ke m pa t konprann li dè le kòmansman, lòske granmoun yo souvan di, Moun k ap sèvi Bondye pa konn nan pèd. Sa k rive w, se pou yon pi bon. Afè pi mal la, e pafwa moun yo konn di, si se pa pou yon byen, pou yon mal. Non. Nou menm nou diferan. Si se pa pou yon byen, se pou yon pi byen. Ok? Ebyen, mè byeneme, mesye yo pa deside adore estati a. Kounye a, yo pran nèg yo, piske gen yon òdonans, piske gen yon lwa ki te siyen, piske te gen yon konsekans malgre mesye yo te konnen l, men yo pa teni kont de konsekans lan, men yo te fikse zye yo sou Letènèl dèzame. Mè byeneme, menm ke manman ta bliye w, menm ke papa ta bliye w, menm ke fiyanse a ta vire do l ale kite w, Bondye p ap lage w. Fè l konfyans. Ebyen, yo pran Danyèl, mesye yo lage l nan tou lyon an. Kèt! Ayayay! Olye pou lyon yo devore Danyèl, se kòmkwa lyon yo di, Laisse entrer le roi de gloire. An dotre tèm, piske anndan Danyèl gon pwisans, anndan Danyèl gon prezans, lyon yo oblije enkline devan Danyèl. Olye pou yo ta devore Danyèl, yo sèvi Danyèl kòm zòrye. Waw, sè enkwayab! Danyèl dòmi sou lyon. Danyèl manyen lyon, pale avèk lyon. Kèt, sa enkwayab, mesye. Mesye, Bondye gran, Bondye fidèl. E la Bib di, il est lui-même hier, aujourd'hui, éternellement. M ap brèf avè w. Pa pè rate yon okazyon jisteman pou Bondye. Pa pè pèdi yon okazyon jisteman pou Bondye. Pa pè kritik jisteman pou Bondye. Pa pè moun pale w mal jisteman pou Bondye. Paske l ka sanble pi fè nwa, se yon lòt jounen ki pral kòmanse. Kèt. Petèt maten an ka gon jèn fi k ap tande m la. Inivèsite a poko peye, men gon mesye marye ki prè. Ayayayayayayay. Pou peye inivèsite a. Men pou l peye inivèsite a pou ou, fòk ou dakò pou l kouche w. Kounye a, kisa w ap fè antanke kretyèn? Èske w ap dakò pèdi Bondye jisteman pou inivèsite a? Èske w ap dakò fè sa? Ebyen, m p ap ba w manti. Nenpòt okazyon w rate pou Bondye, Bondye ap rekonpanse w an retou. Gon koripsyon ki fò nan moman an. Jèn gason, jèn kretyen, èske w ap dakò antre nan gang jan misye yo ap fè l la la? Jisteman, pou w ka gen milyon. Epi w ap rate, w ap rate pwomès Bondye sou lavi w. Èske w ap dakò? W ap negosye syèl ou pou sa? M ta renmen w reponn mwen nan yon kòmantè. Pastè, anpil pastè nan koripsyon. Dayè, tou resamman, te gen yon pastè de konsè avèk yon chèf de gang ki t ap fè kwazad, jisteman pou yon lavi miyò. Aprè kwazad la, o, pastè byen pase. Èske w ap dakò negosye syèl ou pou sa? Pou yon vi erez isiba e kote w pral soufri pou letènite o dènye jou? Kèt! Alelouya! Èske w ap dakò, jèn fi? Mesye marye, dam marye, hein, mesye marye, madanm ou pèdi vrèman, hein, bote l pa rapò avèk laj li. Èske w ap pèdi syèl ou, jisteman, pou yon demwazèl, hein, pou yon fi demil? M ta renmen nou reponn mwen nan yon kòmantè. Mesye, m ap fini. M t ap gade yon videyo kote yon jèn gason al nan dyab. Mesye, nèg yo pa anba chal kounye a. E sa k pi dwòl la, gen jounalis k ap fè entèvyou, k ap fè w viv. Sa vle di pou rale lòt moun ki pa ka kenbe, lòt moun ki pa vrèman gen fondman, paske vi a dwòl, vi a rèd, vi a di. Kisa w ap fè? W ap negosye syèl ou pou sa a? Kèt. Alelouya. M ap kite w ak grenn pawòl sa a. Non, avan m ale. Mesye a al vann lòt la nan dyab. E se vre, pandan l rive a, li jwenn tout sa l te bezwen. Li te bezwen lajan, li jwenn lajan. Epi l vann lòt la nan dyab. M deklare sou lavi w k ap tande m. Nenpòt moun ki ta al fè yon sakrifis sou lavi w, se pou sakrifis la vire sou non l e se pou l echwe. Si w dakò, w dakò. Wè, paske gen bagay ou pa defèt li. Gen sèkèy ou pa kraze. Kèt, m pa wè moun la. Gen sèkèy ou pa kraze. Kite sèkèy la pou moun ki te fè l la pou l tonbe ladan l, pou l antere ladan l. A! E sa k fè, nou menm antanke kretyen, nou pa yon pitimi sangadò. E m deklare sou lavi w, se pou Bondye blende w pandan fen dane sa. Pou l epanye w de nenpòt sakrifis k ap fèt, paske a Gòlgota te gon san ki te vèse. A Gòlgota, sakrifis lakwa a, li te fèt jisteman pou te kapab sove nou e epanye nou de tout vye sakrifis k ap fèt dèyè. E sa k fè tout sakrifis k ap fèt dèyè sou lavi w yo ilegal. Hey! M ta bon deklare sa, di tout sakrifis k ap fèt sou do m kounye a yo ilegal. E se si depi yo ilegal pa kontra, ou pa konnen yo. E yo san zefè sou lavi w. Ke sakrifis syèl la kouvri w. Ke sakrifis a Gòlgota kouvri w. E epanye w de tout lespri lanmò. Ou pa ka mouri avan lè. Que le Seigneur vous bénisse. Se te frè w, Frè Ben. Pataje mesaj sa, fè l rive jwenn plis moun o maksimòm.